lakay mwen kounya. Yeah, m pral manje lakay Ou mèt ale. Ou mèt ale. Ale, ale. Paske m pa ka gad solèy fini pou ap fè tripotay sou mwen. Ale, ale. Dayè, pa menm ki te voye rele m te deside m te vini. Kounye a m ka deside m ap ale. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou pale twòp. Ou pale twòp. Ala frekansite, man. Wi, frekansite menm, ou pale twòp. E se kamera a bon la, gade. Hello mes amours, kòman nou ye? Se aktris pa nou an, Madam Darline. Pou kòmanse ti tèt videyo sa, m ap di nou mèsi avèk chak grenn moun ki toujou gade videyo m yo, ki toujou like, ki toujou kòmante, e ki toujou pataje videyo m yo. M ap di nou mèsi bokou, guys. So, kontinye gade videyo m yo, kontinye kite yon kòmantè, kontinye like, e kontinye abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi bokou. San nou, chanèl la pa t ap kote li ye a la. M ap di nou mèsi bokou, guys. So, m p ap ka fè anpil pale, timoun. M pote yon ti prank pou nou la, timoun. Prank lan se sou yon ti frè m pral fè l. M voye l pou m ka fè intro a, m voye l al achte yon bagay pou mwen. Malgre m konnen l p ap jwenn bagay lan, m jis voye l nan lari an kanmenm pou m ka gentan fè intro an, timoun. Paske m pa vle l kenbe m. Nou konn sa m pral di l? M pral di l konsa, etanke ti frè m l ap bay mennaj mwen tripotay sou mwen, bagay sa yo, timoun. M pral rele l paske sa m voye l al achte a m konnen l p ap jwenn li, m pral rele l pou m di l mèt kite bagay lan timoun. So, ann al gade kòman ti tèt prank sa pral fini timoun. Premye fwa m pral prank li. M pral rele guys. Ou pa janm pap tande yon mizik, m rele w olye w mete kas la la se mizik w ap tande, fèmen mizik la m bezwen w. Poukisa w pa fèmen mizik la? Fèmen mizik la mwen bezwen w. Ok. Richie. Se pa ti frè m ou ye? Wi. Poukisa? E mwen k ap pale ou pa ka mande m poukisa. M mande w èske se pa ti frè m ou ye? Wi men jan w pale sou mwen la tankou poukisa? Ou renmen m etanke grand sè w. E pa vre? Wi. Ou pa ta vle wè mal pou mwen. Non. Si w ta okouran, ou konn yon moun ap pale m mal, kisa w ap fè? Yon moun ap pale w mal, w ap rele m di w sa. W ap rele m ou di m sa. Wi, nòmal. Men si m ta vin konnen se ou menm ankò etanke ti frè m k ap pale m mal. Sa w vle di pa la? M ap pale w mal oubyen? Gon moun ki di w m ap pale w mal? Se kesyon m poze w wi. Poukisa w pa kontante w pou reponn kesyon m poze w yo? Èske gon moun ki di w m ap pale w mal? Se yon kesyon m poze w. W ap reponn dabò. Reponn kesyon an pou mwen ankò. E si se ou menm m ta aprann k ap pale m mal? Ou mèt fè m sa w vle. Ou ka pran desizyon w vle avè m. Men ki rezon pou w ap pale m mal tou? Ki moun ki di m ap pale w mal? Ou gon moun ki di yon bagay de mwen? Bon. Kounye a w ap depale de ou. W ap depale la. Bon. Sa. Ok, ou gon moun ki di yon bagay. Se sa wi. Se de mwen. Se paske se gon moun ki di m di yon bagay sou ou. Ban m di w Richie. Si m se grand sè w, m gon moun nan vi m. Moun nan ta sipoze zanmi w. Etanke gason ak gason, se pa vre? Mennaj mwen ta sipoze bon zanmi w, se pa vre? Si m gon bagay m ap regle m pa vle mennaj mwen konnen, ou konnen. M pa t ap janm dakò pou gen nimewo mennaj mwen, pou mennaj mwen gen nimewo telefòn ou. Vin sou mwen dwat, vin sou mwen dwat. Kite m pale. Kite m pale. M pa t ap janm asepte pou mennaj mwen gen nimewo telefòn ou. Oubyen pou gen nimewo telefòn mennaj mwen, pa vre? Wi. Men si m asepte, se paske m konnen etanke grand sè w, ou ka sere pou mwen. Si w konnen m fè yon bagay, w ap rele m sou kote, w ap rale zòrèy mwen, w ap di m Dachline, ou pa sipoze fè sa paske ou konnen ou gon moun nan vi w Dachline, gen de bagay pou w pa fè. Menm si w pi piti pase m, si w wè m ap fè yon vye bagay, ou konnen ki moun ki mennaj mwen, ou konn ki moun ki mari m, ou konn ki moun ki nan vi m nan, ou ta sipoze leve apre m. Paske ou menm ou p ap tolere yon fanm fè w nenpòt bagay, se pa vre? Nòmalman. Egzakteman. Bon, ou fè m frustre wi men. Si m gen pwòp mennaj mwen ki rele w, k ap poze w kesyon de mwen, kiyès mwen ye. Menm si w konnen m fè yon bagay, w ap al di l sa? Talè. Sa vle di ou aprann m di mennaj ou yon bagay de ou oubyen? Wi Richie. E met tout mesaj yo sou telefòn mwen an. Ban mwen mesaj yo. Ah, fè wè l. Oh. Non, non, pa fè m sa. Li menm menm ki di w m di yon bagay de ou? Wi, li vin kesyone w, l ap pale w, l ap pale w de mwen. Ou menm menm ou tonbe ba w di e sou te sou, ou tonbe di yon pakèt vye bagay, m pa konn poukisa w ap di vye bagay sa yo. Non monchè, paske m te lakay ou la. Non, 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 w ap reponn wi, kisa w konnen m konn fè? Si m pa konnen w konn fè anyen non. Èske w konnen m se yon move moun? Kisa m konnen w konn fè? M pa konnen w konn fè anyen. Èske w konn konnen m gen de relasyon an sèl kou? Bon mesye. Non, en en. Oh. Non, m ap. Non, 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 non. M poko fin pale ansanm avè w. Pa pwopoze fache w. Kesyon m ap poze w. Èske w konnen m konn gen de relasyon an sèl kou? Ou fè m sezi wi man. Non, ou poko janm reponn kesyon m nan. Èske w konnen m konn gen de relasyon yon sèl kou? Non, m konnen se yon sèl moun ou gen. Vwala. E menm si m te konnen w gen 6, 7, sa pa oblije pou m bagay pou m ap rele mennaj ou, pou m ap rele di, kisa sa regade m. E antouka se sè mwen ankò. E men ban m di w byen. Men, ban m di w. E m pa t ap, men whatever sa k te pase ou menm antre mennaj ou bagay, sa m pa t ap bezwen konnen nan ou non man. Epi w ap fè m konprann m ay di mennaj m, non monchè m ap rele misye monchè. Oh, en en. Lakay ou m te ye menm non. M pral lakay mwen oh. Pa konsa oh. Bon pa yon jou al mande m seve m ap fè wout mwen menm oh. Pa konsa oh. E pa kisa w branche valiz pou al fè wout ou Richie. Ou pa ka konsa. Ou pa konnen m konn regle anyen, ou pa konnen m konn fè anyen. M pa konn si se bre, m pa konn si se sou te sou, m pa konn sa w te genyen pou w ap tonbe depale, pou w ap vin di dis, w ap vin di dat. Etanke grand sè w. Menm si m ta fè yon bagay ou ta konnen m ap fè yon bagay se pa ou menm ki pou t al rele yon moun ki nan vi m pou di m sa, pou di sa. Ki bagay menm, ok, di m ki bagay m se pou m di nou menm. Ki bagay m se pou m di? Se ou k pou di m, ou k pou di m. Non, non, non. Ou avè l ki konnen, ou avè l ki konnen. M pral rele misye la menm, m pral di misye anpil, anpil tenten papa. Ou pral di l anpil tenten, lè w t ap di l lè w t ap vide vant ou ba li a. Lè w t ap. Lakay ou te wè men nou pral ranje la nou ma fè wout mwen monchè. Lè w t ap vide vant ou ba li a, ou pa t konnen pou te di l anpil tenten. M pa pase m nan pozisyon sa yo. Oh, pa fè bagay konsa menm. E vre wi. Pa fè bagay konsa. Ou wè te wè m la menm. Epi m poko fin pale ansanm avè w ou deplase. M fin pale avè w deja? Ou pa gen pou di m ankò. Sa ou te gen pou te di m yo ou gentan di m yo. Fè sa. Richie wi. Epi wè telefòn mwen, bon, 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 talè. Bon, gade si telefòn mwen an chaj, mwen rele misye pou. Ki moun ou pral rele a? Sa w pral di l ou pral rele l la? Sa w pral di l ou pral rele l? Ou pral kontinye bay manti? Ou pral kontinye bay manti? Bon, li vin di w m di bagay sou ou, m vin di m di, m di dat, bon, kisa m di? Kisa m di? Depi kilè mwen menm a misye pale nan telefòn? Kisa m di? Richie, vin m pale w. Sa w pral di m la ankò? Vini m pale w. Ou si ou pa janm di anyen de mwen. Dash kisa pou m di w la? Kisa pou m di w la menm? Franchman ou fè m ri. Se pa ri m te ka ri non. Ou fè m ri. Sa vle di, ou menm ou met nan tèt ou mwen menm Richie m mal di m mal di misye yon bagay de ou, on sèsi on dizon dat m pa konnen sa w di m, sa w di m di a bon m mal jiskaprezan ou pa janm ka di m men kisa l di m. An mwen e pale w tap pale Richie ou tonbe pale ou tonbe pale. Ki bagay li m tonbe pale konsa? E pakèt manti dayè m pa nan sa w di yo m pa fè yo vre. M pa fè yo vre. Sa vle di ou pa sonje yon bagay li di w m di non? Ou pa sonje yon nan sa l di yo non? M pa ka e ou k tap di yo m pa ka di w men sa w tap di bon lè w tap di yo. Pa gen pwoblèm non sista nou pa gen pwoblèm. Ok m te lakay ou la ok. Si m pat lakay ou, ou tap janm ka kanpe pou di m mennaj ou mennaj ou la di m di m di dat. Paske m lakay ou, paske m bò kote w. M pral lakay mwen kounya. Yeah, m pral ranje Ou mèt ale. Ou mèt ale. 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 Paske m pa ka grand solèy fini pou ap fè tripotay sou mwen. Ale. Ale. Dayè pa gen moun ki te voye rele m, m te deside m te vini. Kounye a m ka deside m ap ale. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou pale twòp. Ou pale twòp. Ala frekansite men. Wi frekansite menm, ou pale twòp. Ou mèt ale. Epi m gon grenn tenis m pa wè la wi menn. M gon grenn tenis m pa wè la. Ou konnen m konn met tenis yo avan. Fò mande m ou ki grenn tenis ou pa wè vre. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou frape pòt sa twò fò wi Richie. Ou frape pòt la twò fò. Epi sa lè w prale m pa gen m pa dwo dlo la pou al benyen non. Pou m antre andedan douch. M pa m pa m pa m pa ale ale ban m lakay mwen. Ban m lakay mwen. Ou pa ka pale anpil konsa. Sa m pa fè pou w ap di m fè. Genlè e grenn byè l tap li konn ap baw brè yo, genlè se yo kap fè w depale konsa. Ou fè kanmenm. Ou fè kanmenm. Ale. Depi ki ane misye ban m byè m bwè? M pa bezwen konn anyen, wè a, ban m kay mwen. Ban m kay mwen, ale, al fè wout ou. Al fè wout ou. M pa bezwen konn si w ap jwenn bis kounye a pou w ale, ale, ou pale anpil twòp. Pale anpil twòp. E si m te gentan konnen sa, m pa t ap janm asèpte w vin lakay mwen. Ale, ale. Richie vini m ba l ou. Vini m ba l ou. Ki bagay grenn tenis w ap chèche la? E pa rele m rele w? M prank li timoun. Talè. Ou seryez? Se yon prank Richie. Se yon prank. Ou konn sa k prank la? Se yon prank, vini! Ou pa bezwen ale. Pa fè m sa menm, pa fè m sa papa. Vini, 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 vini. Mwen di m la. Di Team Dash. Team Darline. Se Darline moun yo konnen, moun yo pa konn Dashline. Di Team Darline. Sa manzè fè misye. Di Team Darline. Team Darline. Vini, vini. Woy! Vini di Team Darline. Ou te gentan pral rele, ou pral sesi, ou pral... Lè w te rele, sa w ta pral di? Ou ta pral di Dashline di w fè tripotay sou. Non, bon, mezanmi, bon, m konnen m pa di. Anben, si w te konn sou bagay mwen, m t ap tou kenbe w la tou. M t ap tou kenbe w. Malerezman tou pa gen anyen pou di. Di Team Darline. Team Darline. Yes, timoun, m prank li. Se ti frè m, guys. M ap remèt ou kou a, pa bezwen pè. M prank li. M ap remèt ou kou a, pa bezwen pè. M ap, wè, m ap ou an ap pi mal ke sa. Timoun, abòne ansanm avè chanèl la. M gen yon zo prank ki pral lage sou chanèl la. Prank sa, guys, li fèt sou mesye Robert ki jwe nan Secret du Mariage. M fè prank lan sou li, timoun. Mwen fè prank lan sou li, timoun. Prank sa son zo prank. Epi tou, al abòne ansanm avè chanèl Bazil Jeton an, paske gon show k ap lage swa dimanch ou lendi ke m te pase nan show, nan Loisir Show. So, show ap lage swa lendi ou dimanch. Al abòne ansanm avè chanèl la, paske gen bagay timoun nou pral konnen de Darline a Mesye Robert. E prank lan, se aprè show a fin lage, m ap lage prank lan sou chanèl mwen an, guys. Abòne ansanm avè chanèl la pou nou tann prank lan. E al abòne ansanm avè chanèl Bazil Jeton an, timoun, pou nou tann show a. Kesyon nou konn ap poze yo, n ap jwenn tout repons yo nan show a, timoun. Epi tou pase sou Instagram, al ban m love lan ki se Darline, se pa Darline, mezanmi, men mwen menm mwen gate ak non Darline nan, timoun. Se Dashline Youth ki se vrè non m. Instagram nan se konsa, al follow m sou Instagram. Guys, mwen renmen nou anpil. Bizou. Mwa.